Jodi a, ki se lendi, lendi 21 jiyè 2025, yon total de 29 sòlda lame ayisyen pran avyon jodi a la pou peyi Matinik. Nèg yo pral fè 2 semèn al pran fòmasyon, selon enfòmasyon medam e mesye ki soti pa anbasad Lafrans ki twouve nan peyi nou an Ayiti. Yo fè konnen se twazyèm fwa ke yo menm yo pran desizyon pou yo kapab ede lame ayisyen an pou wè kòman yo menm yo dwe konbat kontre ensekirite ki ap vale tèren nan peyi nou an Ayiti. Ebyen jodi a la nèg yo pati la pou al pran fòmasyon. Se yon total de 29 sòlda lame ayisyen. Men mezanmi 29 sòlda sa sa ka fè? Antouka, jan nou tande a se konsa. Yon lòt bò ankò medam e mesye, selon Marco Rubio. Marco Rubio ki se sekretè deta ameriken, misye deklare gen anpil ayisyen ebyen ki legal nan Lèzetazini ki itilize ebyen legal sa ki yo legal la pou yo kapab fè vye bagay an Ayiti, pou yo kapab voye zam, pou yo kapab ebyen kontribye nan sa ki ap pase an Ayiti a. Se sa ki koz ebyen Donald Trump medam e mesye pral pran gwo desizyon kontre ayisyen ki ap viv nan Lèzetazini selon sekretè deta ameriken an ki se Marco Rubio ki deklare pawòl sa yo jodi lendi a ki se 21 jiyè 2025. Rete konekte.